Pou n konprann reyalite sa pi byen, genyen yon travayè ayisyen ki gen TPS, Stati Pwoteksyon Tanporè, k ap travay kòm moun k ap fè netwayaj nan yon mezon retrèt. Li te pale, li te pale ak nou men a kondisyon pou nou pa site non l pou yon kesyon de sekirite. Li eksplike, men sa l eksplike, li di, Mwen leve chak maten a 5 è, bonè bonè. Mwen pran 2 bis pou m al netwaye chanm granmoun yo. Pa bliye se yon moun k ap travay nan yon nursing home e ki pa vle yo site non l. Li di li leve bonè bonè, o pipirit chantan. A 5 è di maten, li pran 2 bòs, 2 bis, 2, sa n ta rele yon gwo bòs, pou l al netwaye chanm granmoun yo. Mwen bay tout kè m nan travay sa. Se moun nan k ap pale. E granmoun sa yo tankou grann mwen, m pran swen yo. Mwen vle rete New York pou m an sekirite epi pou m kontinye ede yo. Mwen pa ka tounen Ayiti kounye a, si m tounen, y ap touye m. Se kri dalam sa ke yon imigran, enben, lanse kote li di li p ap pale, l ap pale pou sitiyasyon pa l. Kijan ke sitiyasyon rèd pou li. Li di ke se yon travay li fè avèk tout kè l. Li ede granmoun yo tankou se ta grann li. Men, li di w ke sitiyasyon konplike e li pa ka tounen Ayiti, li di si l tounen Ayiti, y ap touye l. Nou pa konn nan ki kondisyon li te Ayiti, men li di si l tounen, y ap tiye l. Pou n fini, lidè yo nan New York pa gen entansyon, yo di yo pa gen entansyon kwaze bra yo. Yo di ke, enben, y ap pral frape rèd rèd pou yo kapab jwenn yon mo. Gen Nancy Higgins, ki se prezidan Asosyasyon Enfimyè Eta New York, NYSNA, li deklare byen fò e avèk anpil fòs ke yo kanpe solidè ak tout moun ki gen TPS e ak kominote imigran nèt al kole, avèk Ayisyen yo tou. Li raple ke tout moun ke enfimyè yo bay swen san yo pa gade dèyè e lè y ap bay moun yo swen yo, moun yo pa gade si yo gen papye imigrasyon. Epi yo pral, yo di yo pral kontinye goumen pou imigran yo jwenn respè avèk lajistis ke yo merite. Ou toujou sou Jabez Media Kominikasyon, w ap swiv Jabez Imigrasyon. Gen yon konfizyon, gen yon bagay tèt chaje nan mitan pati repibliken an o nivo de otorite federal yo. Nan moman n ap pale la, ofisyèlman, Prezidan Donald Trump leve sispansyon tanporè kontwòl woutye ke ice te konn fè yo. Kidonk, ice ap reprann operasyon sa yo ke li te konn fè e ki te fè yon ti kanpe. Desizyon sa vini aprè ke sekretè nan sekirite enteryè la, DHS, an palan de ansyen senatè Markwayne Mullin, te pase enstriksyon pou kanpe kontwòl woutye yo, daprè enfòmasyon ki te soti nan ABC News ki li menm te jwenn enfòmasyon an anndan vant bèf la. Nan yon kouryèl, nan yon imèl ke yo adrese bay ajan ki responsab pou ekspilsyon nan ice, enben gen yon gwo responsab ki presize ke kontwòl machin yo, enben yo sispandi, e sesi avèk efè imedya, selon mesaj ke ABC News konsilte. Sa vle di lè yo pase lòd la, yo di w ke, enben se imedyatman. Lè yo di w ak, avèk efè imedya, se ou wè, ou li l, ou aplike l. E nòt sa an anglè ta di, n ap tradui pou ou, enben, il est demandé, kòmsi nou mande tout pèsonèl ki nan metòd operasyonèl ki egziste deja, nan kontwòl machin, mennen aktivite aplikasyon lejislasyon sou imigrasyon an. Enben, yo di plizyè sous endike ke sispansyon sa a li tanporè e ke ajan ice yo, enben, yo ta resevwa yon nouvèl fòmasyon konsènan kontwòl veyikil. Paske sa k rive, se ke gen 3 moun ki mouri youn dèyè lòt, yo estime ke fò yo fon ti kanpe, se sa DHS te di, y ap fon ti kanpe pou yo kapab reevalye metòd de travay la, sa k ap fè ke gen pwoblèm konsa. Donk, se sa ki rive. Yo di ke gen sous ki fè konprann ke ajan ICE yo te kapab fè kèk kontwòl machin pandan sispansyon sa. Donk, se nyans ki genyen. Pandan sispansyon sa, kòmsi ICE te gen dwa toujou kontinye fè kèk kontwòl kanmenm. Men, yo t ap fè sa, men se inikman an prezans yon ajan de lòd oubyen yon polis pas ki fòme li yo menm nan tip dentèvansyon sa e pou yo kolabore avèk ice nan kad pwogram nou konnen pwogram sa 287 G ajans la. Se yon pwogram ki vize yon kowoperasyon, yon alyans, yon akò ant lapolis avèk ice. Gen yon pòtpawòl Depatman Sekirite Enteryè, DHS, ki deklare bay ABC News ke ajans la p ap divilge, li p ap mete deyò e li p ap diskite taktik ke fòs de lòd yo ap aplike pandan ke l ajoute ke l ap evalye pèfòmans operasyon yo, pwosedi yo, pou l ka asire ke sekirite ajan yo pa touche e ke yo elwanye kriminèl sa yo nan lari Lèzetazini. Pandan yon entèvyou sou chèn televizyon Fox News, Tom Homan, le grand Tom Homan, misye se responsab, misye chaje de kesyon fwontyè e misye se gran konseye prezidan Donald Trump oubyen La Mezon Blanch nan kesyon fwontyè. Misye konfime ke sispansyon sa a li tanporè e l presize ke DHS t ap egzamine ensidan ki rive kote ke moun te pèdi lavi yo. Li di ke se pa on chanjman ki genyen nan politik gouvènman, men don sispansyon tanporè. Se Homan k ap pale. Li di li teni kont de dènye fiziyad ki fèt yo sou direksyon ice avèk DHS e l swete ke nou egzamine ensidan ki fenk pase la yo pou yo egzamine yo, wè kijan yo te fèt, èske yo te byen fèt, èske yo te fèt dan lè nòm kote moun yo mouri a, èske gen fòmasyon ke yo dwe amelyore, èske moun yo dwe pran plis fòmasyon, oubyen èske ice fè tou senpleman li ap fè travay li kòmsadwa pandan ke li di ke dram sa yo yo rive souvan paske moun yo pa obtanpere fas ak fòs de lòd yo, yo pa respekte sa fòs de lòd yo di. E an jeneral, se vre, lè operasyon ap fèt, enben, arimaj ap fèt, tout moun ap eseye jete yo, tout moun ap kouri, gen de fwa sa pye, men gen de fwa tou sa machin. E lè machin yo ale konsa, enben ajan yo di konsa ke yo wè ke gen yon pwoblèm de sekirite piblik. Tom Homan di m panse ke li se yon kesyon de yon kout sispansyon e m li di l gen konfyans, mwen gen konfyans ke fòmasyon ajan ice pou kontwòl veyikil yo, enben yo pral tcheke pou yo wè sa e yo yo panse ke yo prale de lavan nan lit ke y ap fè kont imigrasyon ilegal. Lendi ki sot pase la, gen Jonathan Sebastian Guerrero ki gen 25 an, enben misye te mòtèlman blese. Misye te mouri apre yon ajan ice nan Biddeford, nan eta Maine, enben misye te mouri alò ke ajan t ap tante rete machin misye, machin ke l t ap kondwi a, selon sa senatè Angus King, ki se yon endepandan nan Maine, te di. N ap wè ke gen plizyè vèsyon ki bay nan lanmò sa yo, gen 3 lanmò ki rive la britsoukou yonn apre lòt, e sa fè pwovoke yon tole. Gen menm manifestasyon ki fèt nan kèk kote, e gen yon Kolonbyen ladan l, gen Meksiken ladan l. Enben, kounye a la, sa k pase se ke DHS, enben, l kanpe operasyon yo pou yon ti tan. Enben, Prezidan Donald Trump, m pa konn, m ta pral di l pase pa dèyè, men m pa ka di l pase pa dèyè, se prezidan l ye. Prezidan an deside ke non, enben, bagay sa ap kontinye. E l te di sou rezo sosyal yo ke yo di ke yo pa kapab kanpe yonn nan zouti ke ice genyen ki bay plis siksè nan lit kont kriminèl yo, se tchèk ke yo fè nan kontwòl veyikil yo nan pandan trafik yo. Yo di, misye di ke non, pa gen sa pyès. Si nou kanpe kesyon sa a, se Prezidan Donald Trump k ap pale. Li di si nou kanpe kontwòl sa a, n a pral fè le jeu des kriminèl, li di kriminèl ke ansyen administrasyon, administrasyon Biden-Harris la, te kite antre nan peyi a, sa se pawòl prezidan Donald Trump. M kwè se avèk pawòl sa ke n ap mete fen nan prezantasyon jodi a. Anvan n ale, n ap raple kèk nan pwen ke n te gen plezi devlope pou ou. Gen dabò depite repibliken Kawolin di Sid, Nancy Mace, ki prezante yon pwojè lwa devan Kongrè a ki vize anpeche resòtisan anviwon 40 peyi, e nan peyi sa yo gen Ayiti ladan, pou yo antre sou teritwa ameriken an, byenke yo pote de presizyon de moun ki pa konsène. Men yo pa pale de green card, green card pa ladan. Men yo pale de lòt viza touris, viza etidyan, e imigrasyon familyal, si li pase. Men fò n di ke lwa sa a, se yon pwojè lwa ke li ye. Li nan chanm depite a, si l pase nan chanm depite a, li pral nan sena, si l pase nan sena a, enben kounye a li prale devan prezidan an pou l kapab vini tounen yon lwa. Epi gen sekretè, gen sekretè, sektè pito, sektè sante nan vil New York isit Ozetazini ki prezante tankou yon epe Damoklès, menas pou moun ki gen estati pwoteksyon tanporè, TPS, pèdi kat travay yo e ekspoze ak depòtasyon e ekspilsyon. Li di si bagay sa rive, se ap yon gwo kou e gen anpil ladan yo ki di yo menm y ap goumen jis mayimi kont bagay sa, li vle ke yo jwenn jistis paske moun sa yo se moun k ap ede pran swen ti granmoun ameriken yo, yo trè prezan nan sant de retrèt yo, donk yo di moun sa yo merite jistis. Gen prezidan Donald Trump ki pase lòd ofisyèlman pou ice rekòmanse, ice avèk lòt ajan federal pou yo rekòmanse ak kontwòl woutye yo aprè responsab DHS yo te sispann operasyon sa yo apre lanmò 3 imigran. Donk gen 2 lòd ki pase, gen DHS ki mande pou yo pou yon ti tan pou yo kanpe sou operasyon tchèk y ap fè nan trafik yo, tcheke machin yo, yo di y ap fè yon ti kanpe ladan l, men sesi pwovizwaman. Sepandan, Prezidan Donald Trump di li menm li kanpe sispansyon an. Donk, li legzekitif. Donk, sa vle di ke kounye a, enben, nou, yo pral, yo pratikman rekòmanse san nou pa gen mwayen pou nou verifye èske yo rekòmanse. Men n a gade nan lari a pou nou wè èske nou wè ajan ice yo avèk lòt ajan federal, enben, èske yo rekòmanse nan tchèk y ap fè nan trafik yo pou yo kapab jwenn moun ki ilegal nan peyi a. Mezanmi nou kwè ke se la n ap mete fen nan pawòl sou imigrasyon jodi a kote ke nou te wè 3 gwo pwen pou ou e yo gen rapò avèk tps, yo gen rapò avèk Ayiti e tou le 3 pwen sa yo gen rapò avèk Ayiti ke se sa e madam Nancy Mace ki se depite Kawolin di Sid la, daprè sa l di, enben l gen rapò avèk Ayiti, paske Ayiti fè pati de anviwon 40 peyi sa yo ki p ap ka antre Ozetazini si lwa sa a pase. E yo di ke, yo di l klè ke, enben moun ki gen rezidans pa ladan l. Men se moun ki gen viza, viza touris, viza etidyan, enben se moun sa yo yo vize. Gen sektè sante a nan vil Nouyòk, m t ap di l tou, ki gen rapò avèk Ayisyen tou, paske gen anpil Ayisyen ki ap travay nan vil Nouyòk nan zafè sante, e nou wè chirepit ki genyen, chirepit oubyen konfizyon ki genyen o nivo DHS sou kesyon, dabò DHS te mande pou yo kanpe kesyon trafik la, se kote ice ap tcheke moun yo, nou wè ke Gen 3 moun ki mouri e yo di ke fò yo ta gade eske vrèman ke jan ice ap fè l la, eske l kòrèk jan l ap fè l la, eske jan l ap fè l la li bon, oubyen eske tou senpleman se rekalsitran e imigran yo rekalsitran ki fè ke y ap debouche sou lanmò konsa. Donk yo di ke se le tan pou yo kapab evalye, reevalye metòd la, men. Prezidan Donald Trump li menm li pa wè tout kesyon de reevalyasyon sa, li di rekòmanse avèk trafik la paske li di trafik la se yon bon zouti pou ice kapab kontwole kriminèl ki antre nan peyi a akoz nonchalans daprè sa l di administrasyon avan administrasyon demokrat la, an palan de administrasyon Biden-Harris la. Se la n ap.